Bagay yo konplike nan peyi nou, paske sitiyasyon an vin dejenere. Malfini vole li pa jwenn poul li pran pay, donk se aktyalite peyi a sa. Si w pa bezwen pa soti, paske lè w pa kwè w ap pran yon bal mawon nan pye. Se konsa menm, Djelere pran yon bal, li pa konn kote l soti. Ariel pale, lapolis reklame anpil bagay. Donk, kisa pou n fè nan peyi a? Si sachè dlo kounye a se 2 pou 5 dola, bagay yo vin konplike, konplike nan peyi nou. Kounye a la n ap swiv pou n wè kisa pou n fè. Bon, si dlo chè, kisa pou n rete ankò? Paske bagay yo konplike. Kisa pou n fè? Reflechi ak peyi sa kite li? Non, ki bò n prale? Timoun pa ka manje, granmoun pa ka manje, malere, rich, tout nèt nan yon sitiyasyon. Èske pa boujwa yo ki anfòm? Non. Donk, anben kanmenm, ann tande ansanm, abòne ak chanèl la ki se Wense Production e pou ankouraje nou, paske enfòmasyon yo n ap chèche. M ap kondane ak tout fòs mwen zak brigandaj ki fèt nan diferan kote nan peyi a. Pa gen anyen ki ka jistifye kalte dega nou tout ta ka konstate ki fèt nan dènye jou sa yo. Pèsonn pa ka di se pou zafè gaz yo piye biznis moun, yo kraze kay responsab politik, yo atake kay manm gouvènman an. Pèsonn pa ka di se pou zafè gaz yo voye moun al dechouke lekòl, inivèsite, lopital, vòlè stòk semans nan Latibonit e bwote stòk vaksen ki te la pou 118 komin. Tout moun konprann se pa pou gaz yo piye depo òganizasyon entènasyonal ki te gen stòk manje pou kantin skolè e pou ede moun nan sezon siklòn nan. Tout moun te ka wè se nèg ak gwo zam fann fwa, manch long, ki te nan tèt anpil manifestasyon. Se yon lòt prèv anplis ke se pa zafè gaz ni zafè lavi chè ki t ap regle. Se lòt bagay. E n a genyen pou nou tounen sou sa yon lòt lè. Kòman nou ye, kòman nou ye? Se mesye Ten Sound, mesye Ten Sound Elektwonik. Bon, si nou tande yon rimè k ap kouri, bon, anpil moun gentan ap rele m la, debake lakay la, di m mouri, m te kouche sou kabann lopital, mwen mouri. Gras a Dye, mwen djanm, mwen lakay mwen, moral mwen wo, mwen anfòm, gras a Dye, m pa gen pwoblèm. Si w ta gen yon moun k ap enfòme nou, nou menm pou n ka enfòme l tou, silvouplè. Mwen la, mwen lakay mwen, mwen pa mouri. Alò, anpil rimè ap kouri, anpil moun ap vin la a lechèl entènasyonal gentan konnen m mouri. Men gras a Dye, mwen la. E kòm nou ka konstate, sa se ansanm dobjè ke lapolis rekipere pandan sèn de piyaj. E kontrèman avèk moun ki ta fè kwè ke lapolis pa patisipe nan sèn de piyaj la, non. Lapolis rekipere yon ansanm de objè e ke moun yo te pran. Donk nou mete yo nan envestigasyon, donk enterese yo ka toujou vin reklame. Donk sa se plak nèg yo te pran anndan GDI. Nou konn sa plak la ka fè nan matyè kriminèl. Donk nou te oblije antre avè l. Donk sa se rejis DGI, se de bagay sansib. Nou te oblije pran. Donk fizi sa yo se te fizi ki te nan APN e DGI. Donk lapolis te rekipere yo. Paske zam sa yo ta tonbe nan men kriminèl, nou pa konn sa yo ta pral fè avè yo. E nou konnen kòman sitiyasyon an ye. Donk nou ka konstate mesye, nou wè yo, men bagay yo. Se katouch. Se sa ke lapolis rekipere. Donk se pe pa rapò avèk sa k rive yo, men kanmenm se yon efò. Motosiklèt sa la vin tou? Non. Non. Tout pano yo la. Pano yo. Konbyen pano sa yo la? Plak. Tout se plak. N ap kontinye gade, donk, materyèl ke lapolis rekipere tou dènyèman nan. t ap mache,